Salut tout moun, welcome back to my YouTube channel, bienvenue sou channel mwen an. Jodi a mwen pote pou nou yon lòt videyo. Kòm nou ka wè nan tit lan, nou pral pale ou de kijan pou ou kapab konprann pwosesis, pwosès prè pou lekòl. Sa nou di an anglè school loan, ok? Loan se yon prè li ye, se tankou yon eskont ou al fè, men fòk ou remèt lajan sa lè w fini lekòl epi w ap peye li avèk enterè anplis. Donk, sou chanèl Ladine Love 509 lan, nou konnen se kolaborasyon sa mwen toujou gen ansanm avèk li chak dènye vandredi di mwa. Nan chanèl Ladine Love 509 lan, nou ap jwenn premye pati pou n aprann kijan pou nou aplike pou loan lekòl. Nou ap aprann tou e diferans ki genyen avèk subsidized loan epi unsubsidized loan, epi l ap pale nou de kredi, ok? Donk, men menm jodi a, mwen gen pou m kouvri kijan pou aplike pou loan pèsonèl, tankou lè prè yo ba ou an pa kapab mache, kijan ou kapab jwenn plis kòb pou prete pou al lekòl, epi m ap pale nou de kijan planifikasyon pou peye loan sa yo ap ye. Ok, alò, san pèdi tan, nou pral pase dirèkteman nan sijè. Ok, kounya la, pou prete plis lajan pou kapab al lekòl, ok? Ladine Love pale nou de FAFSA, kijan pou nou aplike pou li. Donk, gen de fwa, FAFSA konn bay nou kòb e pafwa, trè trè souvan, pafwa kòb la konn pa ase pou ou ale lekòl. Alò, kounya ou pral aplike pou sa yo rele personal loan, ok? Personal loan gen plizyè nan yo. Sa k pi popilè yo se Parent Plus Loan epi gen Sallie Mae, ok? Donk se de loan sa yo plis tande moun pale de yo anplis. Men gen lòt school loan toujou ke ou kapab aplike pou yo. Alò, konsèy mwen te kapab ba nou, si ou bezwen plis lajan pou prete pou kapab al lekòl, m ap konseye ou premyèman pase nan biwo Financial Aid Office lekòl ou an. Financial Aid Office biwo an, se kote ki pale de peman, tout bagay pou lekòl. Se la w al peye bagay lekòl ou, se la w eseye konprann konbyen scholarship ou gen, kote grant ou sòti. Nou te pale de sa deja nan premye videyo, kisa k scholarship, kisa ki grant. Donk, al gade videyo sa pou w kapab konprann tèm sa yo ke m ap itilize an. Donk, Financial Aid Office lan, se la vre ou kapab vrèman gen yon konpreyansyon de kisa k ap pase nan zafè lajan peman lekòl ou. M ap eseye chèche yon foto pou nou, pou m montre nou kijan lèt sa ap sanble lè lèt sa vin lakay nou oubyen lè Financial Aid Office lan ba ou lèt sa. Ok? Financial Aid Office lan ap ba ou de resous pou kapab jwenn loan pèsonèl pou aplike pou yo. Oubyen ou kapab toujou ale sou website lekòl ou an. Website lekòl ou an gen anpil, tankou lekòl, fakilte, inivèsite w ap frekante a. Website yo toujou gen yon paj pou sa ki genyen lyen kote ou kapab aplike pou plizyè loan pèsonèl. Rezon pou lakèl mwen ensiste ke se sou yo menm pou ale, yo menm pou aplike ansanm avèk yo, se paske lekòl lan deja travay avèk konpayi sa yo, oubyen bank sa yo, laplipa de tan se bank yo ye, yo deja travay avèk bank sa yo, avèk konpayi sa yo, donk yo deja gen relasyon ansanm avèk yo. Si w se yon etidyan lekòl sa, l ap pi fasil pou aplike pou li. Men anpil defwa lè w ap aplike pou loan pèsonèl, y ap tcheke kredi w. Lè yo tcheke kredi w, se ke sa ba yo yon ide de ki kalte peyè ou ye. Èske w se yon moun lè w prete, ou remèt oubyen ou prete ou pa remèt. Donk se pou sa li enpòtan pou gen bon kredi lè ou pral fè prè lekòl. Lè ou pral fè prè, kèlkeswa prè a ou pral fè a, ou bezwen bon kredi pou li. Nan kounye a, si kredi ou pa ase, paske fò w rantre nimewo sosyal sekirite ou, si kredi ou pa bon ase, yo gen dwa di w konsa ke ou bezwen yon co-signer, oubyen yo jis deny ou, oubyen yo gen dwa di w konsa ke yon paran oubyen yon pwòch kapab aplike pou ou. Donk, le pli souvan nan sitiyasyon sa, se manman w oubyen papa w ki pou siyen, ki konn siyen loan lekòl pou ou. Yon fanmi kapab fè l tou, yon lòt zanmi kapab fè l tou, men sa se de enfòmasyon sansib yo ye, paske se pa tout moun ki prete ki remèt. Donk, se lè sa w ap konnen ki moun ki kanpe nan kan w vre, lè pwosesis sa rive, paske se pa tout paran ki konn vle siyen loan pou pitit yo al lekòl. Oubyen, si al pran plis lajan toujou pa yon bagay ki te nan ide w, ki nan enterè w, gen lè kòb la konn pa anpil. Si se yon 5000 dola ki manke pou w kapab al lekòl, oubyen yon 10 000 dola ki manke pou w kapab al lekòl, ou kapab aranje w avèk lekòl la nan Financial Aid Office lan pou yo kapab fè yon payment plan ansanm avèk ou, swa chak 2 semèn oubyen chak mwa. Tankou ou gen dwa di konsa, m ka bay 200 dola pa mwa, m ka bay 500 dola pa mwa. Lè konsa, kòb sa l ap sòti nan pòch ou, oubyen l ap sòti nan pòch paran w, oubyen whatever moun ki deside ede w peye pou lekòl lan. Lè konsa, ou p ap oblije al nan prete pou remèt, se ke kòb sa ou konnen ou pa genyen pou remèt li ditou. Ok, donk sa se konsa ou kapab jwenn yon fason pou prete plis kòb pou al lekòl oubyen pou konn kijan pou kapab peye kòb pou al lekòl. Ok. Mwen vle ajoute tou, si ou konnen ke ou pral aplike pou prete plis lajan, paske ou konnen lajan sa pa ka sòti nan pòch ou, li ap trè saj pou ou toujou pran on 500 dola an plis, oubyen on 1000 dola an plis de valè kòb ou bezwen e pa ale odela de sa, silteplè. La rezon pou lakèl se paske si w bezwen 10 000 dola, ou kapab prete 10 500 dola oubyen 11 000 dola, paske y ap di w, paske y ap mande w pou konbyen kòb ou bezwen aplike, pou konbyen kòb ou bezwen pou yo prete w. Donk, pa ale odela de la paske lè lekòl la fin, lè kòb la al jwenn lekòl lan, lekòl la fin pran sa l bezwen, rès sa ki rete an, piske prè a se sou non li te fèt, se o non li te fèt pou edikasyon li te fèt, lekòl la gen yon obligasyon pou yo voye yon refund check ba ou. Yon refund check, se lè lekòl la remèt ou rès kòb an plis ki te genyen nan lajan nan prè ou te fè pou al lekòl la. Anpil dèfwa, anpil elèv toujou ap ret tann lajan sa vini jis pou yo kab al banbile, al banboche, al achte machin nèf, y al achte tankou bèl rad. Epi anpil dèfwa yo konn jwenn kòb sa avan yo prale nan fall break. So lè konsa gade yo ozanj, yo kontan. Men m ap konseye nou, lè nou jwenn lajan sa back, reenvesti lajan sa nan lekòl nou, ok? Si w pa t gen liv lekòl, ou kapab achte liv lekòl ou. Si w pa t gen materyèl pou lekòl, ou ka achte materyèl lekòl ou ansanm avèk li. Oubyen tou, si ou pa bezwen anyen nan sa yo, mete lajan sa back sou prè ke w fè an. Yes, si w fè yon prè, ou kapab kòmanse remèt nan lajan prè a avan kontra a fini, ok? Si w pral lekòl pou 4 an, ok, ou konnen se pa avan 4 an y ap chaje w pou li, y ap kòmanse mande w kòb lan, men si w vle kòmanse mete yon ti bagay sou li toujou, ou kapab mete yon ti bagay sou li toujou. Men menm se konsèy sa m te kapab ba nou lè nou jwenn refund check nou. Kounye a la, nou gentan konprann tout bagay sa, mwen pral eksplike nou kijan ou kapab repeye lajan sa yo back. Ok? Donk, lè w ap repeye loan ou, premyèman, fòk nou kapab konnen ke yo p ap mande w lajan lekòl sa pazavan ou fini lekòl. Sèl fason yo kapab mande w lajan sa avan w fini lekòl, se si briskman w rete konsa w pa al lekòl ankò, oubyen yo mete w deyò lekòl lan. E sa konn rive, oubyen w kapab tonbe malad, ou pa ka al lekòl ankò, whatever sitiyasyon ki rive w fè w pa ka al lekòl ankò, y ap kòmanse ekri w, y ap voye lèt lakay ou, y ap mande w lajan lekòl lan. Sa gen dwa pran yo 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa pou yo wè sa. Men, otomatikman ke ou fin gradye lekòl, Leta, bank, whatever, kèlkeswa kote w te prete kòb la, sou 6 mwa, mwen pwomèt ou cheri, w ap jwenn yon ti lèt devan lakay ou an, ki ap di w konsa ke, hey, kòman w ye? Ou te prete tan kòb ou al tèl lekòl, daprè sa nou wè nan rekò nou, ou fini lekòl, nou bezwen lajan nou back, nou, epi y ap tou di w men konbyen kòb yo vle pou kòmanse ba yo pa mwa. Epi y ap toujou kite nimewo telefòn pou rele yo, byen antandi, oubyen email pou kontakte yo, oubyen website yo pou al ladan. Donk, si, Dieu merci, ou jwenn on travay, ou nan on bon espas, w ap travay, w ap fè ti kòb, w ap rantre ti kòb, ou lakay paran w toujou, ou kapab kòmanse peye lajan sa back. E m kapab di menm kòmanse peye lajan back avan yo mande w pou kòb la. Le pourquoi, se paske plis tan w kite pase, se enterè ki ap monte sou lajan an. Yeah, ou prete on lajan, y ap mete enterè sou li. Se konsa moun sa yo fè kòb. Donk, pi rapid, pi bonè ou peye lajan ou, se mwens enterè w ap peye. Paske anpil dèfwa, ou konn ap fè nenpòt 2 zan, 3 zan peye loan lekòl, ou panse ke se lajan prale nan kòb ou te prete a, non, lajan toujou prale nan enterè a. Ok? Donk, li enpòtan pou peye back. Men anpil dèfwa, sa ki toujou rive, m kapab di 90% dèfwa, e pa nou tout ki jwenn on job konsa nou fin gradye. Gen anpil nan nou ki sa pran nou 2 zan, 3 zan avan nou resi gen on job stab. Lè sa rive, ou gen 2 opsyon. Opsyon nimewo 1, se mete loan nan nan forbearance. Forbearance loan, tankou lè w mete loan nan nan forbearance, sa vle di ou pa gen lajan pou peye li, men forbearance lan se chak 1 an ou fè l, epi chak 1 an ou renouvle l si nesesè. M ap di fè forbearance lan si vrèman, vrèman ou bezwen fè l. Paske lè w mete loan nan sou forbearance, ou aplike, ou di konsa ke ou pa gen ase lajan pou peye loan nan pou valè kòb y ap mande w pa mwa, epi y ap mande w jis voye prèv ke w ap travay oubyen prèv ke w p ap travay, epi prèv lajan ke w touche, si w gen yon sòt de lajan k ap rantre vin jwenn ou chak 2 semèn oubyen chak mwa. Ok? Donk, lè w voye sa ba yo, se yo menm ki ap jije bon pou yo wè èske y ap ba ou forbearance lan, èske yo p ap ba ou forbearance. Lè yo ba ou forbearance lan, ou genyen l pou 1 an, chak mwa y ap voye email ba ou k ap di w konsa, oubyen yon lèt k ap di w konsa ke nou chaje w 0 dola pou mwa sa pou loan lekòl ou. Lè nou mete bagay sa nan forbearance, mwen t ap konseye nou pandan 1 an, eseye jwenn yon bon travay pou n ka kòmanse gen lajan pou nou peye lajan lekòl sa back. Paske enterè ap toujou monte, yo just pa chaje w pou li, lè konsa li pa afekte kredi w, men enterè kòb lekòl la ap still monte, ok? Donk, se ke si w gen yon enterè a 20%, 23% oubyen 15%, imajine lajan sa k ap miltipliye toutan ou fè w pa peye li, ok? Se poutèt sa m di itilize forbearance lan ansanm avèk anpil prekosyon. Dezyèm opsyon, si w pa ka peye tout kòb yo ba ou, gon bagay ki rele consolidate loan. Ok, lè w consolidate loan ou an, ou fè consolidation, se ke ou kapab peye lajan, but ou gen dwa pa peye valè kòb yo ap mande w pa mwa. Paske anpil defwa loan sa yo se 200 dola pa mwa, y ap mande w 300 dola pa mwa, men petèt ou ka bay 50 dola oubyen 30 dola pa mwa. Donk lè konsa, ou aplike pou yon bagay ki rele consolidate loan, fòk ou kontakte moun ki prete w lajan lekòl lan, ou kounye a, ou fè yo konnen, men konbyen kòb w ap touche pa ane, men kijan sa ye pou ou, ou voye tout prèv yo ale, epi m panse ke se sou yon semèn yo fè w konnen si yo apwouve l ou non. Depi yo apwouve, pandan 1 an, w ap peye 30 ou 35 dola pa mwa, men fòk ou pa rate okenn peman. Se ke chak mwa, lè yo voye mande lajan, se pou voye kòb la ba yo. Si w rate yon peman, oubyen ou konnen ou pral rate yon peman, ou kapab rele yo, ou kapab fè yo konnen davans ke w pral rate yon peman, ke w p ap genyen li, li pi bon konsa yo kapab kenbe l pou ou. Kounye a pwochen mwa k ap vini, y ap chaje w doub, se ke mwa w pa t peye an, epi avèk mwa k ap vini an. Men fòk ou kenbe l konsa pandan 1 an. Si ou rate plizyè peman epi yo fè anpil atanta pou yo kontakte ou, yo pa kapab jwenn ou, y ap chanje pri peman an pa mwa. Si ou te konn peye 30 dola pa mwa, se w ap wè y ap di y ap mete 50 dola, y ap di w 50 dola pa mwa, oubyen 60 dola pa mwa. Ok, donk se trè enpòtan pou nou kapab panse ansanm avèk sa. Alò, ban m fè yon recap de tout sa mwen te pale nou. Donk, premyèman, si ou pa gen ase lajan, si lajan FAFSA ba ou a pa ase pou aplike pou peye pou lekòl, ou kapab toujou aplike pou loan pèsonèl, swa ou ale nan ofis financial aid lekòl ou an, se tankou Economa lekòl lan, oubyen ou ale sou website lekòl lan ki gen yon lis pou sa kote ou ka aplike pou loan pèsonèl. Epi toujou pran 500 a 1000 dola de plis de sa w bezwen an. Lè w jwenn refund check sa, reenvesti li nan bagay ke w ap bezwen pou lekòl oubyen kòmanse mete lajan sou li. Dezyèmman, repeye loan ou yo. Ou kapab toujou mete lajan sou loan ou yo avan yo kòmanse mande w li, men toujou mete nan tèt ou, yon fwa ke w fin gradye, 6 mwa apre gradyasyon, y ap kòmanse mande w lajan, ou kapab kòmanse peye kòb yo mande w lan si ou genyen l. Si w pa genyen l, w ap mete l nan forbearance pou 1 an. Forbearance yo p ap chaje w pou li ditou. Oubyen, si ou kapab peye yon ti pòsyon, ou kapab toujou consolidate loan nan. Lè w consolidate loan nan, yo fè w peye yon ti kal pòsyon alafwa olye w peye yon gwo pòsyon alafwa. Men toujou sonje, kèlkeswa wout nou pran, kèlkeswa kote nou pase, enterè a ap toujou monte. Se jis yon fason de jwenn kisa ki travay pou ou, kisa ki bon pou ou. E si w kapab bay kòb anplis tou, m konseye nou bay kòb anplis. Si pandan w lekòl ou kapab kòmanse peye pou loan lekòl ou, fè sa tou pandan w lekòl, ok? Pa bay tèt nou pwoblèm pou sa. M konnen ke school loan se yon bagay ki vrèman tankou moun pa konprann, moun pa pale de sa. Nou nan kominote ayisyen, nou vrèman pa twò konprann ni, nou pa vrèman pale de sa. Men sonje, Barack Obama ki fèt Ozetazini, ki te prezidan Ozetazini, li te fin peye loan lekòl li jis avan li te vin prezidan. Kenbe sa kòm enspirasyon pou nou. Ok? Alò, si w fini la, ou pa t gentan gade pa Ladine Love 509, m ap envite w ale sou chanèl Ladine Love 509 lan pou nou kapab aprann kijan pou nou aplike pou li e pou nou kapab konnen kisa subsidized loan ye avèk unsubsidized loan ye. Ok? Alò, se la m ap mete fen avèk videyo pou jodi an. M konnen li te long, men se pou nou konnen enfòmasyon yo, pou nou pa di nou pa t konnen, pou nou pa di pa t gen moun ki te avèti nou. Alò, mèsi a ou menm ki te rete jiska lafen. M ap ba nou randevou nan yon pwochen videyo. Bye!